Bondye pou nan mesaj pawòl Bondye aswè a. Ouvè Bib ou nan menm liv la, menm chapit la, menm vèsè a. Amen. Oubyen menm vèsè yo. Se Mak chapit 10. Li di, Ils arrivèrent à Jéricho. Et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth et il se mit à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelez, appelle-le. Ils répondirent, Amen. Ils appelèrent l'aveugle et en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et se levant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je te fasse? Rabouni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, Va, ta foi t'a sauvé. Et aussitôt, il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Papa Bondye m nan ki nan syèl la, ou menm ki fò, ki pwisan, ou menm ki ekstraòdinè, ou menm ki san parèy, ou menm ki san mezi, ou menm ki pa gen patipri, ou menm ki pa konn blofe moun, ou menm ki pa konn pase moun nan betiz, m vin devan w o non de Jezi. Ou gon pawòl espesyal pou nou aswè a. Ou va ban nou l selon ou menm. Ou va preche nou menm nou dèyè w. Ou va pale, Senyè, e nanm nou va beni. Se va gwo delivrans nan Lagonav e nan peyi Dayiti. Qu'il en soit ainsi. Itilize nou an favè levanjil la. O non de Jezi, amèn. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nou anfas la parole de Dieu, kote n te fè lekti a yè swa e kote n t ap plonje nan koze Batime a. Ou sonje n t ap di w kòman lè nou li pasaj la, nou wè gen senk bagay, senk gwo bagay ki soulve kont Batime. Nou di se tou nòmal, paske nan lavil de Jeriko sanse kont li, paske se yon vil malediksyon te gate di sou li deja, e dezyèmman, la cécité, savwa lavègleman kont li, la povrete kont li, e malgre non yo, lafoul kont yo, e gon lòt bagay ankò kont yo. N ap tounen sou sa aswè a. Men, pou nou kapab pale avèk ou aswè a, n ap di, se tou nòmal, paske nan lavi, se pou nonm toujou veye pou pa sibi okenn katastwòf, okenn desepsyon, pou pa genyen malè rive w, pou pa gen maladi tonbe sou ou, pou pa genyen, m ta ka di, yon paralizi, yon bagay kèlkonk rive w, paske tout moun nan lavi, pou w kapab gen valè anfas zye moun, fòk ou se yon moun ki toujou ap reyisi. Ou pa gen dwa fè okenn echèk, ou pa gen dwa pèdi. Egal se konsa yo wè moun nan lavi. Se sa k fè, ou konprann, gon gwo pwovèb afriken ki di, Ce n'est quand le chameau meurt que les couteaux se multiplient. Sa vle di depi w atè, tout nèg plonje sou ou. Paske lòt la te di, lòt la te di, tous les morts ont tort. Sa vle di depi w mouri w nan dlo, kèlkeswa jan w mouri a, egal se erè menm pou w pa fè. Se sa k fè nou di menm dans le domaine de la politique, nou di Lafrans li pa janm padone Napoléon akoz de gran erè ke l te fè an 1811, lòske l t al anvayi la Russie soviétique en plein hiver. Egal jiskaprezan, Lafrans pa janm bliye erè sa yo, paske se ou menm ki pou pa fè erè. Lalmay tou wi, Lalmay li pa janm padone Hitler malgre grandè li, akoz ke misye te komèt lèrè pou l al anvayi Larisi sovyetik an plen ivè dan lèzane 1945. Sa vle di menm erè avèk Napoléon. Mwen men sa k fè m renmen Jezi tou wi, paske Jezi m nan pa janm fè erè. Bay moun kote w la lanmen, di Jezi m nan pa janm fè erè. Jezi m nan pa janm fè erè. Si Jezi. gentan elimine, nou t ap mouri pa erè. Lapè Bondye avè w, wi. Bay moun kote w la yon men, di m p ap mouri pa erè, fyèl mwen p ap pete pa erè, m p ap pran nan kout poud pa erè, m p ap pran nan konplo pa erè, m p ap pran nan konbinezon pa erè, paske Jezi m nan pa janm fè erè. Konbyen moun ki avè nou la k ap tande? E sa k fè Bib la di misye yon bann viktim, paske li gen dwa tonbe avèg, li gen dwa tonbe dan lavègleman, tout bagay kont li. E lè nou rive nan katriyèm pwen an, asavwa nan menm vèsè 46 la, nou wè menm lafoul te kont li, paske gon grann foul, e nou t ap pale de tout klas yo, klas pwoletarya, klas mwayèn, klas boujwaz, nou te menm ap pale de disip, paske nan foul sa, gen tout kalte moun. Nou panse, nou santi, nou imajine ke piske disip yo, se metye yo, lè moun ap vin bò kot Jezi pou yo repouse w, pou yo soute w, anben, petèt yo kapab tou te kanpe kont Batime nan sikonstans sa ke Batime t ap viv lòske Jezi t ap pase. E ou konnen, disip yo, yo gon tandans, m ta di, akapare tout bagay pou kont yo, yo gon tandans egoyis, paske lòm, li toujou egoyis, li toujou vle, si l jwenn yon bagay ki bon, se pou l kenbe l pou li, e kenbe l nèt, akapare l pou l pa lage l. E se sa m renmen ak Jezi. Jezi konnen yo ka fè l sa, yo ka akapare l, yo ka kouvri l, yo ka pa kite lòt moun jwenn li. Ou konn sa l fè? Li vin fèt nan yon pak bèt. E nan pak bèt sa, pou tout malere gen dwa, pou tout malere gen aksè. Men sa m renmen an wi, lè Jezi fèt la, ou konprann, nan pak bèt la, epi gon pakèt moun k ap gade mouton, moun k ap gade mouton, nan epòk sa, se dènye metye pou nonm te fè. Lapè Bondye avè w. Yo pa ta gen dwa vin la, yo pa ta gen dwa al touche wa, al manyen wa, men gon anj, on anj wi, ki deplase, k al di mesye yo, gon evènman k fèt la wi, se pa kay Ewòd li fèt. Lapè Bondye avè w, e pa kay Ewòd evènman sa a pase, tande, se nan pak bèt evènman an pase, men mesye, pa gad sou aparans, menm si nou wè l nan pak bèt, se wa li ye, tande. Egal, Bib la di pandan zanj yo rete nan fènwa, yon grann limyè li kouvri yo, epi y ap resevwa mesaj la. Pandan mesaj la ap bay, anj lan poko menm fin pale, Bib la di souden, souden wi, e souden parèt yon miltitid, yon miltitid danj k ap kriye, k ap di, Gloire à Dieu dans les lieux très hauts et paix sur la terre aux hommes qu'il a agréés. Lapè Bondye avè w. E souden, jwayi avèk lanj, une multitude. Lapè Bondye avè w. M konprann kote k gen ti malere, Jezi la, e depi Jezi la, gen zanj ki oblije ap louwe. Aswè a m pa bezwen wè zanj ki la, k ap louwe, k ap danse, k ap vòltije, poutèt Jezi, li desann nan nivo malere yo, nan nivo pòv yo. Konbyen moun ki avè m la? Men sa mwen menm, David di konsa, Je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Bay moun kote w la lanmen, di l si tout moun pa panse avè w, gon moun k ap panse avè w. Le Seigneur l ap panse avè w. O non de Jezi, kite Bondye beni w, kite Bondye touche w, kite Bondye manyen w. Lapè Bondye avè w. Bib la di, misye chita. Amèn. Misye entèlijan, l al chita au bord du chemin. Paske mwen di, si gen 5 bagay ki kont li, gen 5 bagay tou ke misye entèlijan, l al fè. E swiv jan misye entèlijan. Misye al chita au bord du chemin. Konbyen moun ki avè m la? M di konsa, chita au bord du chemin, li vle di yon atant, yon nèg k ap tann yon bagay. Chita au bord du chemin, li vle di se yon nèg ki espere quelque chose. Li menm si li poko konn sa l ap tann nan, men l ap tann. Chita au bord du chemin, paske esperans moun ki ap tann yon bagay serye, li p ap janm vèn. Tande mon frè, lapè Bondye avè w. Non sèlman sa, Bib la di, misye al chita bò chemen an vle di, misye pa mete l pou w konprann, pou l apiye l sou sòl, pou l di, anben bon, piske tout bagay pa. pase, m reziye m, m al chita nan yon kwen, m pa janm deplase. No, misye fè efò. E imajine avè m, mes frères, kalite efò misye fè pou l rive bò chemen an. E lòske l rive bò chemen an, Bib la di konsa, misye, amèn wi, misye, mezanmi, tande m wi, se kòmsi non sèlman misye pa al chita bò chemen an pou l pa kwè, pou l pa reziye l, pou l di non a la reziyasyon, pou l di non a la depandans, paske l pa dakò pou l depann de moun, li pa dakò pou l reziye l. Bay moun kote w la lanmen, di l pa dakò pou reziye w, pa dakò pou reziye w, pa dakò pou depann de moun toutan. Lè se moun k ap fè pou ou, ou a wont. Lè se moun k ap fè pou ou, yo fè w malonèt. Lè se moun k ap fè pou ou, yo fè bagay la mal. Epi depi w pale, yo vekse, yo joure. Lapè Bondye avè w. Lè se moun k ap fè pou ou, lè w ap tann, gen de fwa w pa jwenn anyen menm. E la misye degaje l, l al chita bò chemen an pou l di non a la reziyasyon, paske m sispèk misye li Bib tou. Bib la di, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Lè m ap pale de li Bib, misye gen dwa pa ka ouvè je l, fizik li pou l li, men l gen dwa konn tande moun k ap li pou li, n ap rive nan tande. Bib la di, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Misye al chita bò chemen an. E, mesye, sa mennen m pi lwen. Misye al chita bò chemen an menm, paske nou rekonèt se Jezi ki chemen an. Men anplis, Jezi di gen de chemen. De tip de chemen, yon chemen ki mennen a lamò, li di chemen, youn ladan yo, li laj anpil, tout moun ka pase ladan l, men l mennen nan lanfè, li mennen a la ruine éternelle. Men Jezi di, gon lòt chemen, e m santi se nan chemen sa a Batime al chita, chemen an etwa, chemen an resere, amèn wi, paske ti chemen sa a ki etwa k resere a, se ladan l Jezi ap pase. Bay moun kote w la lanmen, di l se nan ti chemen an, ti chemen an, chemen w pa bay valè a, chemen w pa bay enpòtans lan, chemen w pa bay valè a, se ladan l Jezi pral pase. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, wi. Bay moun kote w la lanmen, di l chita bò wout la. Pa fè egare tande, chita bò wout la. Amen, pa reziye w tande, chita bò chemen an. Lapè Bondye avè w. Pou tann yon bagay, bay moun kote w la lanmen, di si m chita la, m ap tann yon bagay, m ap tann yon bagay, yon gwo bagay, yon gwo bagay. Lapè Bondye avè w, wi. E m ap sipliye w, vin chita. Konbyen moun ki vle chita? Vin chita. Lapè Bondye avè w. Vin chita. Ou menm ki renmen kanpe, vin chita. Ou menm ki kanpe nan poto elektrik, vin chita. Ou menm k ap touye mayengwen, konprann bò chemen laj la, vin chita. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki kanpe anba limyè nan chemen laj la, vin chita. Ou menm ki kanpe k ap tyeke gason, file gason, vin chita. Bò chemen laverite e lavi a, vin chita nan chemen levanjil la. Bay moun kote w la lanmen, di aswè a se yon kesyon de vin chita. Amèn wi, kèlkeswa moun ou ye, vin chita. Lapè Bondye avè w wi. Se moun ki gen zòrèy pou tande. An nou bat yon gwo bravo pou Jezi. Bib la di, non sèlman li chita bò chemen an, il entendit que c'était Jésus. Konbyen moun ki avè m la? Mwen di konsa, e m ensiste nan deklarasyon ke m di a. M di konsa, pou yon moun tande, fò l mande enfòmasyon. M santi Batime se yon nonm eklere l te ye, paske l te toujou ap enfòme. Paske lè misye tande foul la ap pase, misye tyeke, misye enfòme pou l konn èske se rara, èske se madigra. Lapè Bondye avè w. Misye mande enfòmasyon pou l di èske se manifestasyon, èske se vye mouvman sa yo. Men lè l tyeke yo di l no, se pa rara, paske rara p ap regle anyen pou li. Se pa madigra, madigra se touye, kraze, brize. Lapè Bondye avè w wi. Men yo di l. se Jezi, tande, se yon bagay, yo di se yon pwofèt, se yon pwofèt k ap pase la. E pa nenpòt moun k ap pile la, se yon pwofèt k ap pile la. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Yon gwo deklarasyon ke Henri Poincaré fè ke m apresye. Misye di, si je n'étais pas curieux, la connaissance qui est déjà dans la nature ne parviendrait à moi de son gré. Si misye di, fò m aprann chèche, konbyen moun ki avè m la? Fò m aprann enfòme, fò m aprann al dèyè konesans. E jodi a nou santi gon valè nèg k ap di Bondye pa egziste, se paske yo egare, yo pa swiv konsèy Henri Poincaré a. Bondye egziste monchè, se al chèche, al fouye, paske l di quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. E l di si w chèche m, ou mèt chèche m ak tout kè w. Konbyen moun ki vle chèche Jezi ak tout kè w? An nou bat yon bravo pou Jezi, pou di l chèche Jezi, lapè Bondye avè w, mon sèvitè. Yon gwo kokennchenn sèvitè ke m apresye anpil, ki rele Abraham Lincoln, misye di, Sans la Bible, nous ne pourrions savoir ce qui est juste ou ce qui ne l'est pas. Toutes choses les plus désirables pour le bonheur de l'homme ici-bas et au-delà y sont dépeintes. Sa vle di, depi w tande ou pa chèche nan lapawòl, ou p ap ka jwenn les secrets de Dieu, la connaissance de Dieu, paske tout gras, tout bonè, tout benediksyon, se nan la parole de Dieu l chita. Konbyen moun ki avè m la? Car il est écrit, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole. Misye ap mennen, misye ap fouye. Amèn wi, misye tande ke se Jezi de Nazarèt k ap pase a. E anplis de sa, mon frè, pou tande, nou te di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu, car nou rekonèt lafwa fè tonbe sous nos yeux les plus fortes murailles. Konbyen moun ki avè m la? Peyi Dayiti, lafwa fè tonbe sous nos yeux les plus fortes murailles. Zanmi k ap tande m, konbyen moun ki avè m la? Tout kalite miray, miray pa ka manje, miray pa ka bwè, miray povrete, miray lamizè, miray ladwòg, miray peche, miray baka, miray demon, miray zenglendo, miray lougawou, miray chanpwèl, lapè Bondye avè w, miray maji, miray maji blan, miray maji nwa, miray maji griz, miray maji nwa, lapè Bondye avè w, lafwa fè tonbe sous nos yeux les plus fortes murailles. Misye konnen menm, se pou l met lafwa l, si l vle wè, se pou l wè miray avègleman, miray blakawout, miray blakawout. Amèn wi, byenneme. L'avègleman de Batime se yon figi de blakawout. Bay moun kote w la lanmen, lapè Bondye avè w wi. Lafwa n ap andire nan peyi a, lafwa fè tonbe sous nos yeux les plus fortes murailles. Lapè Bondye avè w. Leve kanpe, leve kanpe, zanmi oditè, leve kanpe kote w ye, kote w chita, di, frape kè w atè, di se pou miray mwen an kraze, se pou miray mwen an kraze. Lapè Bondye avè w. Di lapè avè w, mwen di. An nou di alelouya. Repete avè m, frape pye w atè, di se pou miray mwen an kraze, se pou bagay, se pou bagay a kraze, se pou demon an kraze, se pou dyab sa a kraze, se pou pwoblèm sa a kraze, se pou wòch sa a kraze, se pou demon rasyal sa a kraze, se pou dyab familyal la kraze. Amèn wi. Se pou dyab Lagonav la kraze, se pou dyab povrete a kraze, se pou dyab lamizè a kraze, se pou dyab afè pa bon an kraze, se pou dyab p ap janm anyen an kraze, paske se dyab ki di w p ap janm anyen, men Jezi di se pou gwo bagay. Bay moun kote w la lanmen, di avèk Jezi, se pou gwo bagay. Lapè Bondye avè w, se pou dyab p ap janm anyen an kraze, se pou dyab malediksyon an kraze, se pou dyab madichon an kraze, se pou dyab lamizè a kraze, se pou dyab blakawout la kraze, se pou dyab madichon tonton w lan kraze, se pou madichon papa w la kraze, se pou madichon manman w lan kraze, se pou vye madichon yo te ba ou a kraze. Lapè Bondye avè w, se pou dyab pa ka fè pitit la kraze. Madichon an, kraze vye baka yo, kraze vye baka povrete a, kraze baka pa ka marye, kraze, lapè avè w wi. E pou vye baka razè a kraze, afè de lave men w lan, se pou baka lave men w lan kraze, baka lave men w lan kraze, dyab k ap kale komès la e pou sa kraze, dyab k ap dyab awousa, dyab awousa, dyab awousa, dyab k ap piye peyi a, dyab k ap piye peyi a, dyab k ap piye peyi a. Lapè Bondye avè w, ban nou bravo pou Jezi. Se pou je nou ouvè, se pou je nou ouvè, pou moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w, se pou je nou ouvè. Lapè Bondye avè w, èske w la, ou la? Ou si ke w la? La foi fait tomber sous nos yeux les plus fortes murailles. Mais or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est la récompense de ceux qui le cherchent. Konbyen moun ki avè nou la? Lapè Bondye avè w. Non sèlman misye mete lafwa deyò, men m vle demontre w anplis ke twazyèm bagay misye fè, konprann, pou l soti nan eta l ye a, misye kriye. Misye kriye, paske tout moun kont ou wi la. Ou pa gen moun ki avè w non. Okontrè depi w atè, se lè sa tout moun ap manyen w wi tande. Men Bib la di, il criait, il se mit à crier. Men sa m renmen an, il se mit à crier. Paske, tande m wi, sa k fè il se mit à crier, paske misye konnen pa ret lòt chans ankò. Se dènye chans. Konbyen moun ki avè m la? Anmwey, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, lapè Bondye avè w. Il se mit à crier, paske se dènye pasaj ke Jezi pral fè nan Jeriko. Se dènye pasaj, se mouri l pral mouri lè l fini. L ap kite latè e gad Batime gentan sispèk ke pa gen chans ankò nan dènye pasaj la. Lapè Bondye avè w. Batime gentan sispèk se dènyè chans. Amèn wi. Batime rejire l, reziye l. Misye tonbe kriye. Amèn wi. Misye kòmanse kriye paske misye di en en, gen bagay moun pa rate. Bay moun kote w la lanmen, di gen bagay moun pa rate. Ya, kri a, se dènye chans li, se dènye chans li. Lapè Bondye avè w, peyi Dayiti. Jezi se dènye okazyon an, dènye okazyon an. Tout machin gentan ale deja. Lapè Bondye avè w. Jezi a se, amèn, se dènye kri a, le kri, amèn, dènye kri. Nonm ou te genyen, epi ou te ap sèvi Bondye met sou li. Oh, m tou lèd mwen menm, m tou sòt pou m pa ta sèvi Bondye met sou li. Lapè Bondye avè w. M tou lèd, m sòt, m pòv, m malere, m mizerab, afè m pa bon, epi pou m pa ta sèvi Bondye met sou li. Lapè Bondye avè w. Bay moun nan kot kote w la lanmen di an pou m pa ta sèvi Bondye met sou li. Pou se sèl Bondye, se sèl Bondye m rete wi. E sèl Bondye wi. M pa gen lòt ankò non. Lapè Bondye avè w. Egal, misye konn pale. Misye pa ka mouri pòv vre. Misye di fils de David, le Messie. Misye mete zam kriye a deyò. Paske m di gen kriye a se yon zam. Di avè m kriye a se yon zam. Rele Bondye a se yon zam. Rele Bondye a se yon zam. Dènye zam. Dènye zam. M di dènye zam. Paske lè w kriye nan grèv, anyen pa mache. Lè w kriye nan manifestasyon, anyen pa mache. Tandike Bib pa m nan di m, quand un malheureux crie, L'Éternel entend et il le sauve et il le délivre de toutes ses détresses. Konbyen moun ki avè m la? Epi, sa m renmen nan misye, misye konn a ki kriye. Paske chaje nèg ki konn abitye ap pase nan lari a, misye pa janm kriye. Ewòd pase sou pase. Paske kay la, amen, zòn nan e zòn Ewòd li ye. Kay Ewòd nan zòn 7 kilomèt nan zòn nan, la menm anviwon nan zòn nan. Sa vle di, Ewòd pase sou pase, misye pa janm kriye. Lapè Bondye avè w. Jeneral pase, li pa kriye. Levit yo pase, li pa kriye. Sadiseyen pase, li pa kriye. Farizyen pase, li pa kriye. Ewodyen pase, li pa kriye. Lapè Bondye avè w wi. Zelòt yo pase. Teknisyen pase, li pa kriye. Wongatè pase, li pa kriye. Wozikrisyen pase, li pa kriye. Masonlòj pase, li pa kriye. Paske misye ap enfòme pou l konn kilè pou l kriye e a ki kriye. E sa k fè chante a di, à qui crier, à qui aller pour un refuge s'y trouver. Ayant besoin de l'amis pour m'aider, qui peut m'aider sinon Jésus? Ann nou di alelouya! Bay moun kote w la lanmen, di l, fò w konn ki moun pou adrese, konn ak ki moun pou pale. Lage Bondye amèn! Ann nou rele alelouya! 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 Misye kriye, il a crié au bon endroit, au bon moment. Sa vle di lapè Bondye avè w. Misye kriye a moun pou l kriye a. Konbyen moun ki tande m la? Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Gade avè m non. Gade Oze chapit 7 avè m pou w dekouvri yon bagay. Paske w konnen m ap pale avè w de sa yo rele le cri du cœur. M regrèt m pa gen yon Bib kreyòl tou pre ta kenbe nan men m. Men tande wi, Bib la di, poutèt yo pa kriye a mwen menm. Amèn wi, poutèt yo pa kriye a mwen menm. Vèsè 14 la, menm si m pral li lòt vèsè pou ou, men vèsè 14 la, ban m li l anvan, epi n ap wè, li di, ils ne crient pas vers moi dans leur cœur. Yo pa rele a mwen menm. Fò w konn a ki s'adresser, à qui crier, à qui aller. Nan Oze chapit 7, à la gloire de Dieu. Konbyen moun ki avè nou la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi. Nan chapit 7, paske li montre ke Izrayèl, li avèk lòt nasyon. Li di moun Efrayim yo pa pi bon pase yon pen ki kuit yon sèl bò, yo pèdi valè yo. Moun Efrayim yo, yo melanje ak moun lòt nasyon. Egal ak moun sa yo m ap pale a, e moun Ayiti yo wi, Bondye ap pale, lapè Bondye avè w. Egal tout Efrayim, bagay sa yo Ayiti, moun Ayiti yo, Efrayim yo, yo melanje ak moun lòt nasyon ki toujou bò kote yo. Amèn, e konsa yo ye, yo renmen pran mès moun, aksyon moun, angiz yo pran mès levanjil, yo pran tanperaman levanjil, moun lòt nasyon yo fin souse tout fòs yo, moun lòt nasyon yo fin souse tout fòs Ayiti, yo menm, yo pa konn sa, y ap souse w, ou pa konn sa. Ou kwè w tande sa m ap di a la? Yo gentan fini, yo gentan fini, yo gentan fini. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Ou konnen m manke limyè, eskize m wi. Yo gentan fini, yo parèt pou mouri tankou vye granmoun cheve blan. Yo pa menm wè sa. Se awogans moun Izrayèl yo k ap fè yo, k ap fè yo pa ka jwenn anyen, k ap fè yo kondane yo. Men malgre tou sa ki rive yo, yo pa tounen vin jwenn mwen, mwen menm Seyè Bondye a, eksetera. Y ap chèche sekou lòt kote. Bib la di yo pa dakò pou yo kriye a mwen menm nan chapit 7 vèsè 14, ils ne crient pas vers moi dans leur cœur, mais ils se lamentent sur leur couche, ils se rassemblent pour avoir du blé et du moût, et ils s'éloignent de moi. E nan fen chapit la, Lesenyè di, M ap pare m pou, m ap pare pou yo, tande, paske yo pral mouri. Amèn wi, yo pral mouri, yo pral mouri. Lè sa a, peyi Lejip yo pral pase yo kont rizib, lòt peyi yo pral pase yo nan rizib, si yo pa dakò pou yo kriye a Letènèl, paske le cri du cœur mande se pou yo kriye ki bò? A Letènèl. Konbyen moun ki avè m la? Lapè Bondye avè w. Il ne crie pas à moi. Byeneme, m ta renmen li bagay la pou mwen, men m pa gen limyè, zye mwen pa ka pèse l. Li di lè yo kouche sou kabann yo ap plenn, yo pa lapriyè m ak tout kè yo. Lè yo bezwen farin, diven, y ap kòche kò yo, y ap kòche kò yo. Lè yo bezwen farin ak diven, y ap kòche kò yo ak kouto, tankou. tankou moun lòt nasyon yo. Konbyen moun ki tande m la? Yo trayi m. Peyi Dayiti, Leseyè di w, lè w bezwen, se pa nan vodou pou al chèche, se pa nan dyab pou al koupe kò w, pou ka jwenn, ou bouke touye tèt ou, ou bouke trennen atè devan stati, devan boul labou, ou pa janm ka jwenn anyen, ou bouke benyen nan labou, ou pa ka janm jwenn anyen, ou bouke woule nan kafou, ou bouke fè wanga. Anyen pa ka mache, men kounye a, leve je w anlè, kriye non! Resi kriye bay Bondye non! Kriye o bon andwa non! Ayiti! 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 Chèche moun pou kriye a non! Kriye bay Seyè a tout bon non! Bib la di. Menm kote Batime ap rele moun yo ranje kò yo, se foul la, yo di Batime, fèmen bouch ou la, pa nwi mèt la, lapè Bondye avè w wi. Yo di Batime, fèmen bouch ou la. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E fèmen bouch ou la. E pa vin nwi mèt la. Lè tank yo di misye fèmen bouch li, misye kriye pi fò, An nou rele pi fò, an nou rele pi fò. Di avè m non, an nou rele. Se pou rele, an nou kriye pi fò. Konbyen moun ki avè nou la? Misye mit a kriye. Lè yo di l fèmen bouch li, li rele pi fò. Lapè Bondye avè w. M santi wi, gen bay disip yo menm ki ap di misye fèmen bouch ou. Pa nwi mèt la, paske metye relijyon, lapè Bondye avè w, se fèmen bouch moun pou w pa kriye, lapè Bondye avè w, se prezante avèk mouvman, avèk parab, avèk woutin, avèk endibisyon, avèk tentennad, pou yo ak tradisyon, pou yo anpeche w kriye selon kè w, kriye selon kè w, lapè Bondye avè w, men Lesenyè, li la l ap tann tout moun k ap kriye avèk tout kè w. Konbyen moun ki vle kriye ak tout kè w? Lapè Bondye avè w. Se pa Sodo pou al kriye. Amèn wi. Se pa Sodo pou al kriye. E pa Sentàn pou al kriye. E pa Sentandre pou al kriye. E pa Sen Jozèf pou kriye. Lapè Bondye avè w. E pa Sen Jozèf pou kriye. Men se Leseyè pou kriye. Se Jezi pou kriye bay. Konbyen moun ki tande sa m ap di a la? Y ap vin di w wi, fèmen bouch li. Misye di non, m p ap pran nan tentennad, m p ap pran nan presyon. Pa kite relijyon ba w presyon. Lapè Bondye avè w. Pa kite dyab ba w presyon. Pa kite foul ba w presyon. Pa mache dèyè foul. Mache dèyè Jezi. Bay moun kote w la lanmen. Di l foul ba w presyon twòp. Si w chite, gen moun ki chite nan levanjil, se foul ki fè w chite. Gen moun ki kite Bondye, se foul ki fè w kite. W ap vin di sa w wè moun ap fè, ou menm ou pa ka fè levanjil. Men lapè Bondye avè w. Levanjil se yon vi sèl ak Jezi. Bondye pa t rele w pou w te gen pastè kòm modèl, predikatè kòm modèl, yon manm legliz kòm modèl. Se Jezi ki le modèl pafè. Si w gen yon modèl pou imite, se Jezi. Lapè Bondye avè w. E sa k fè kantik la di, Va plutôt seul sur ton chemin. Konbyen moun ki avè m la? Egal, bay moun kote w la lanmen, di l se yon vi sèl ak Jezi, tande. Se yon kesyon de yon vi sèl ak Jezi. Pastè, yon vi sèl ak Jezi. Predikatè, yon vi sèl ak Jezi. Manm legliz, yon vi sèl. Sispann imite moun. Pa kite moun anpeche w kriye. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di moun pa bloke m, moun pa bare m. Atansyon, ban m pase, ban m pase. Kite m kriye, pa anpeche m kriye. Pa met minòt nan bouch mwen, pa met baboukèt nan bouch mwen. E rele pou m rele, kite m rele, pou m di bagay la jan m ye a, pou m di mizè m jan m ye a, pou m di tèt chaje m jan m ye a. Lapè Bondye avè w, paske si m pa rele, m a touve. se yon kesyon de kriye, se yon kesyon de kriye. Lapè Bondye avè w. Tout moun ki gen zòrèy pou tande, tande, se yon kesyon de kriye. Amèn wi. Il se mit à crier. Epi pandan misye kòmanse kriye, moun di l fèmen bouch li, li kriye pi fò. E lè nou renmen Jezi, Jezi, lè w ap kriye, l ap swiv pou l wè si w ap kite moun kraponnen w. Men si l wè w pa kite moun kraponnen w, li wè se li ou bezwen tout bon, ou konn sa l fè? Bib la di, vèsè 49, Jésus s'arrêta. Konbyen moun ki avè m la? Jezi pran san l, li kite misye kriye. Li pran san l, li pran tan l pou misye kriye. E li vle sa. Si w wè Jezi kite w kriye, kriye tande. Tank Jezi poko di w anyen, kriye. Tank w wè Jezi pa di w anyen, kriye. Se bon l gen pasyans, kriye. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l piga dekouraje, kontinye kriye. Piga w kouri, kontinye kriye. Piga w febli, kontinye kriye. Piga w gen pwoblèm, kontinye kriye. Piga w gen tèt chaje, kontinye kriye. Lapè Bondye avè w. Pa kite yo ba w presyon, kontinye kriye. Lapè Bondye avè w. Paske se dènyè chans, se dènyè okazyon. Jezi pral tounen. Anvan Jezi tounen, lapè Bondye avè w. Se pou w gentan konvèti, se pou w resevwa Jezi. Tout moun gon syèl a ganye, ou gon lanfè a evite. Lapè Bondye avè w. Si w gon syèl a ganye, on lanfè a evite, ou pa ka jwe ak sa. Lapè Bondye avè w. Le salut pour tous, le salut par grâce, à tous est offert, à tous est donné. Oh, venez pécheurs, venez, le temps passe et vous serez pardonnés. Kriye! Kriye pou peche w! Kriye pou peche w! Kriye pou eta w! Kriye pou maladi w! Kriye pou mankman w! Kriye pou feblès ou! Lapè Bondye avè w! Kriye pou vi de malpwòpte w! Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour délivrer, pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais ce sont nos péchés qui mettent une séparation entre nous et notre Dieu. Konbyen moun ki avè nou la? À qui s'adresser? Men yon lòt bagay ke m apresye, Jésus s'arrêta et il dit, appelez, appelez, ale rele l pou mwen. Jésus s'arrêta. Lapè Bondye avè w. Bon, tande m wi. Moun k ap bloke misye di l pa rele yo, se paske se yon pòv li ye wi. Misye avèg, afè l pa bon. Sa vle di vye malere sal, santi tankou w. Sa w gen pou w vin di? Tande nan mwen la tigason, lapè Bondye avè w. Men misye kriye pi fò pou l ka pran gras, pran sa l bezwen. E kan l kriye, l pa kite moun fèmen bouch li. Bib la di Jezi s'arrêta. Jezi kisa? S'arrêta. Mezanmi gade yon piyay. Jezi s'arrêta. Manman, manman, kote moun ki avè m la? M vin konprann ke se pa gran nèg sèlman ki ka kanpe Jezi sou wout li, men pòv malere a tou. Piske Jezi pa gen patipri, piske Jezi pa gad moun sou aparans, pòv malere a ka kriye e l ap kanpe Jezi sou wout li. Konbyen moun ki vle kanpe Jezi sou wout yo aswè a? Bay moun kote w la lanmen, di l kanpe Jezi sou wout la. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, wi. Zanj lan di Danyèl, depi premye kout priyè w te fè a, Bondye te gentan tande w. Lapè Bondye avè w, wi. Depi nan premye rèl la, li te gentan tande. Epi sa m renmen, s'arrêta. Jezi kanpe, lapè avè w. Imajine, mes frères, ti grenn, ti grenn Batime gen dwa bloke tout on syèl, gen dwa bloke lèzanj, lèzakanj, lè serafen, lè cheriben, tout sistèm syèl la nèt kanpe, paske Jezi kanpe, letan kanpe, lespas kanpe, lè sikonstans kanpe, paske gon chèf. Manman, ba nou bravo yo. Frape pou bravo. Ey, leve kanpe pou mwen espesyal. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Leve kanpe pou resevwa Jezi. Paske Jezi kanpe. Konbyen moun ki avè m la? Jezi kanpe. Lè m kriye l kanpe. Lè m rele l kanpe. Jezi al imajine. l. Amèn wi. Lapè Bondye avè w. Kout kounye a menm, ou menm k ap koute, gen moun k ap priye kounye a la, ki kanpe Jezi sou chemen w. Gen moun k ap priye kounye a la, ki kanpe Jezi sou wout ou. Gen moun k ap priye la kounye a, Jezi oblije kanpe pou l mande sa k genyen. Paske menm nan syèl la, lè w tande yon kretyen ap priye, Jezi pa ka ret an silans. Li oblije rale tòj li, rale tòj avoka l pou l met sou li, dekwa pou l ka plede. Papa Bondye oblije chita sou twòn nan kòm le jij dè jij, epi le Sentespri menm kòm grefye selès oblije rale, reprann plim li ak kaye l ap pran nòt. Lè yon grenn kretyen ap priye, lè yon grenn kretyen ap rele, amèn wi, lèzanj oblije deplase, paske nan syèl la gen anj, amèn, se jounalis yo ye. Lè jounalis anj selès oblije desann pou yo vin wè sa entèl genyen ki fè manje l sou tab, li pa manje, ki fè manje l nan frijidè, li pa pran l, ki fè ji l la, li pa pran l, l ap ede kriye, sa entèl genyen ki fè l ap kriye, lapè Bondye avè w. Epi dyab la menm, lè l wè sa, li vin kanpe devan twòn nan pou l akize w. Men jounalis selès yo, y ap pran nòt, nòt de mizè w, nòt de traka w, nòt de soufrans ou. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki avè m la? Y ap pran nòt de sitiyasyon w. Epi pandan y ap pran nòt, epi Satan di, pa okipe l, e paske l gen peche, li genyen nan entèl eta, l ap akize w. Menm kote a, Jezi fè Sentespri w siy. Li di ministè terès la se pou ou, kouri al kote l. Epi menm kote a, Sentespri fè yon chape, l al kote w. Lè w rive, li mennen w nan kwazad, tankou kwazad sa a, epi w vin tande yon mesaj. Lè w tande mesaj la, Sentespri touche kè w, li fè w kriye, ou pran konsyans, ou met ajenou, ou mande padon. Epi kote w fin mande padon, epi Papa Jezikri rale yon gode san. Li vide sou ou, li lave w, epi ou vin blan kou lanèj. Epi lè w vin blan, epi Jezi kanpe devan dyab la, li di w pa tande l ap konfese, ou pa tande l ap mande padon, ou pa tande l ap kriye, lapè Bondye avè w wi. Dyab la pran tranble, paske l wè se jouda l ye, vin kondane moun pou granmesi. Epi menm kote a, jij la, le jij dè jij, li redrese li, li redrese l, lansyen dè jou, li redrese l sou fotèy li, epi l di Jezi, avoka ou mèt kontinye pale, m vle tande w. Epi Jezi koupe avoka a, kontinye ap plede, paske nous avons un avocat auprès du Père. Epi Jezi ap pale, li di ou mèt pale, paske tòj ou sou ou pou plede, ou diy pou plede. Amèn wi. Epi menm kote a, Jezi di Papa, men men m ki te pèse, se pou li tande, men pye m ki te pèse, se pou li tande, men kouwòn pikan nan tèt li a, se pou li tande, men bò kòt li te pèse a, se pou li tande. Lapè Bondye avè w wi. Epi dyab la rete gade. Amèn wi. Li fije. sa rive ankò demen swa. Le cri du cœur. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Mande pastè Lucien vin mete l prè pou l fè priyè final pou nou. Ou menm ki vle konvèti, rele nan 2 21 52 71. Ou menm ki vle konvèti, rele nan 5 58 07 89. Ou menm ki vle konvèti, rele nan 510 53 98. Ou menm ki vle konvèti, rele nan 510 32 33. Epi w a jwenn moun ki pou priye avè m. E ou menm ki nan sal la, avanse pou resevwa Jezi. Nou mande pastè Lucien, si w la, vin priye pou nou, o non de Jezi. E pastè Yves Joseph ap mete l prè pou l pwononse benediksyon. Zanmi oditè, bagay la myèl bò isi a. Se kòman devan lesyèl. Bagay la myèl bò isi a. Bagay la dwòl bò isi a. Bagay la grav bò isi a. O, yè swè a, m santi Jezi ap rantre anndan pami kay. M santi Jezi ap rantre nan kay kounye a. M santi Jezi ap rantre anndan kay kounye a. M santi gen kay Jezi pral.